Frè m ak sè mwen yo, jodi a se fèt nesans Sovè nou an. Istwa nesans Jezi gen anpil cham, malgre nou tande li plizyè fwa, nou toujou kontan pou n tande l ankò. Bondye nou an te vin pami nou, pa tankou an majeste avèk glwa, epi vegle je nou ak limyè li, oubyen pou li kab kraze zòrèy nou avèk gwo vwa l. Men non, Bondye nou an vini pami nou ak anpil imilite, tou pòv avèk anpil senplisite. Li montre nou, pandan li pataje menm vi avèk nou, ke gen bonte nan monn ke li te kreye a. Bonte nan lavi li ban nou an, bonte nan nou tou, e ke nou merite l pou l sove nou e menm rive mouri pou nou. Pa gen mo ki kapab eksprime grandè sa a n ap selebre jodi a. Konsa nou eksprime pawòl nou atravè chante. Pa gen okenn selebrasyon pandan ane a ki genyen plis chante ki dedikase avèk li menm ke Nowèl. Men pou nou selebre fèt jodi a, menm chante nou yo pa ase adekwa pou sa. Nou mete estati ki pou montre n kòman sa te ye lè Jezi te fèt. Yo ede nou konprann plis toujou ke Bondye te vini pami nou nan yon fason ki tou senp. Men jenerasyon lòt bagay, nou kapab di genyen lòt bagay ki bay fèt Nowèl la plis sinifikasyon toujou. Se lafwa nou genyen, frè m ak sè mwen yo. Pou moun ki gen lafwa yo, krèch la se sant selebrasyon fèt Nowèl la. Anpil fanmi mete an plas krèch la depi nan kòmansman tan Lavan. Yo kite l vid, de tanzantan yo ajoute pèsonaj yo ladan. An premye, yo mete Mari ak Jozèf. Answit, yo mete gadò mouton yo. Apre sa, yo vin ajoute zannimo yo. E an dènye nèt, nan tan lavèy Nowèl la, nan lannuit lavèy Nowèl la, pa avèk anpil reverans, yo plase ti bebe Jezi nan krèch la. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, krèch la genyen yon sinifikasyon parapò ak lafwa nou. Imajine nou sa fèt nou imajine nou sa fèt Nowèl la t ap ye si nou pa t gen lafwa. Nou pa t ap konnen Bondye ak grandè lanmou li. San lafwa, premye pèsonaj nan krèch la ki t ap deyò se t ap Jezi li menm. Poukisa nou dwe konsène de yon ti bebe jwif ki te fèt 20 syèk pase? Ebyen, pwochen, nou kapab di pwochen lòt pèsonaj ki t ap deyò, se Mari. Pou nou, san lafwa, Mari t ap yon jèn fi jwif ki enkoni ki t ap viv epi ki te mouri menm jan ak tout lòt jèn fi ki te nan vilaj li a. Nou pa t ap konnen epi renmen li antanke Manman Bondye e manman nou tou. Apre sa, Jozèf ta prale tou. San lafwa, nou pa t ap apresye relasyon li ak Mari ak Jezi. Nou pa t ap preyokipe n dabò de bèje yo. Yo ta pran mouton yo epi retounen nan chan yo, e zannimo yo t ap elwanye epi al chèche kote ki cho pandan nwit lan pou yo kapab kouche. Nwit lan, nou kapab di, nou menm ki ap selebre fèt sa a, se nou ki t ap an dènye ale, paske san lafwa, san lafwa, nou kapab di, Nowèl la pa t ap gen kenn sinifikasyon pou nou. Wi, nou t ap di lavi nou sou tè sa a, nou t ap menm jan lè nou t ap menm jan tankou wa Ewòd li menm ki t ap eseye touye ti bebe Jezi a, paske pa t gen lafwa. Ebyen, san lafwa, tout lavi nou an antye t ap diferan, frè m ak sè mwen yo. Krisifiksyon an t ap sanble yon echèk e tout pawòl Jezi pa t ap gen okenn sans ke refleksyon yon mèt ki pase nan oubli oubyen yon pwofèt enkoni ki t ap pale. San lafwa, nou pa t ap gen legliz la. Nou pa t ap gen lakominyon, nou pa t ap gen Lekaristi a, frè m ak sè mwen yo, e nou pa t ap gen okenn espwa pou yon lavi etènèl. Se sa k fè nou kapab di lafwa se poto mitan fèt Nowèl la. An nou kwè vrèman Jezi te vini, li mouri, li leve byen vivan, li ale, l ap gen pou l retounen pou l al prepare plas pou nou nan syèl la. An nou rete avèk asirans sa a. Se avèk tout lide sa yo, mwen di nou jwaye Nowèl, sitou kenbe fèm nan lafwa, pa dekouraje.